moun ou yo pou ou gen bon lespri. Ou di mwen èske tou, se on moun ki ba w konsèy la, si se Lendi, si se yon lòt moun ki just di w konn sa k pase, imilye Ayisyen. Mwen di imilye Ayisyen se yon fason de pale. M konprann. Se pa imilyasyon vre. Ou twò piti, lè m di w twò piti, se yon timoun ou ye, 14, 15, 16, 17 an, ou pa ka nan imilye moun. Egzakteman. Okontrè, se ou k sibi imilyasyon nan men moun. Ann avanse. Bon, m pa t vrèman fè l nan yon sans tankou mete Ayisyen de kote. Paske si m t ap mete Ayisyen de kote, m pa t ap pale franse. Tout Ayisyen konprann franse. Yo gen dwa pa ka reponn ou, but yo konprann. M di konsa, si m pale an franse, non sèlman m ap atake plis pati nan mond lan, e m aprann ke franse se dezyèm oubyen twazyèm lang ki pli komèsyal nan mond lan, m di m pral pale an franse pito, m ap kontinye fè plis pratik, konsa Ayisyen ap konprann mwen e m ap gen lòt nasyon k ap konprann mwen tou. Men lè m vin kòmanse ap pale, m vin wè Ayisyen Yo joure m. Yo di m tout jan. Men yo di se betiz ki te ka egziste. M sibi tout. E m te panse se te sèlman kòmsi lè moun yo wè m nan rezo yo, yo te ka fè l. Men gen moun kòmsi ki malad tout bon, ki kwaze w k ap fè w yon bagay vre. Men sa ki te pi bon pou mwen nan moman an, se ke m te gen madam Lendy k ap tanpere m. Gen de lè moun yo konn di yon bagay, yo konn nève m, m konn di bon madam Lendy m pral reponn, m nève, m nève, li di non kalme w bagay sa yo, pa fè sa, pa fè sa. M konn ap monte live ou konnen Ayiti entènèt pa nòmal. M ap monte live. M konnen nou pral gen pwoblèm avè m, mwen fon ti kanpe Dibango la pou n al tande manman Dibango kounye a. Paske ba yo anpil. Ann al tande manman Dibango. Non, m pa pale kreyòl non, m di konsa paske gen moun se kreyòl yo pale. Lè w fè mizik la an kreyòl, y ap vrèman kontan. Li di manman m pa vle pou m al prese pale kreyòl paske se fransè a ki fè m kote m ye a, m pa vle pou m al pale kreyòl. Si m al pale kreyòl kounye a l p ap bon pou nou. M pa vle pou m al pèdi sa m ap chèche a epi kounye a li menm pou l pa bon pou nou paske mwen m vle leve nou kote nou ye. M di anben oke, kounye a la se konsa sa pase, se sa k fè ke li pa t ko janm pale kreyòl. Dibango, la suite de l'histoire. Epi, m konn ap monte live, ou konnen Ayiti entènèt pa tèlman nòmal, lè m ap monte live nan minwi, M konn ap fin, m konn ap fin fin live nan 3 zè di maten paske m ap fè 3 zè tan live. Pandan m live lan mwen gen manman m avèk papa m ki chita devan m nan, lè mwen vini l ap antre nan manman m l ap di m de se de betiz k ap k ap kalme m, k ap di m pa fè sa, pa fè sa jiskaske m kòmanse m kòmanse vin abitye, m abitye. Alò 2 moun sa yo, Yo just konprann sa w ap fè a. Wi. Paske yo pa vle w joure. Paske yo te gen dwa joure tou. Yo te ka joure tou. Men franchman, m gen, m gen, m gen 2 paran ki vrèman sa w vle an y ap sipòte w ladan l. Manman m avèk papa m pa t janm opoze yo de sa m vle fè. Yo toujou sipòte m, bagay sa yo. Men manman m te youn nan moun ki te konn ap di konsa, bon m pa ka, m pa ka wè lè w ap soufri konsa lè jan de bagay sa yo pase. Paske manman m konn wè m k ap kriye. Epi m di manman, You know what? M wè nan ki nan ki sitiyasyon nou twouve nou. Paske papa m pèdi travay li, sa gen 2 zan de sela. E sèl manman m k ap bourik, k ap fè tout jan de bagay. E si m pa fè sa, fanmi m p ap janm sòti nan sa yo ye a. Egzakteman. Pye papa m, papa m gon pati nan pye l ki pa gen zo menm. Bon, mwen menm m pa konn jan l fè kanpe sou li, men, you know. M vin wè nan sa fanmi m twouve yo a, nan povrete sa, si se pa mwen menm ki fè yon bagay, paske m konnen kote m te ye a vre pa gen afè m pral aprann yon bagay pou m al travay, paske m wè anpil moun ki gen nenpòt 30 an ki fin ki fin lekòl al aprann yon bagay ki pa janm bagay. Men kounye a mwen menm mwen oblije, m di manman si m al pale kreyòl kounye a la, pandan m kòmanse monte a, si m pa kontinye pale franse pou m monte pi wo toujou, pou m ede nou dèyè a, n ap ret nan sa nou ye a. Kite kote m ye a. Ou ka konprann anpil emosyon. Anpil emosyon. Konprann. Paske se zantray ou, se zantray ou, se sa. Se sa. Paske yo pale anpil, yo te pale anpil de Dimango. Yo di ke l te di l pa ayisyen, li pa sesi, men madam Landy te kanpe ansanm avè l, ak mari l. Tout sa Dibango te bezwen, lè l rive Sendomeng, li te toujou rele l, li te toujou priye pou li. M felisite l pou l, ke m konnen tou Bondye tou ap ede pitit madam Landy, l ap ede fanmi an, y ap ret an sante. Epi lè l rive lòt bò a, epi l te toujou ap rele m, l ap di, lè l fin ale, oubyen di w, sa te vrèman tris lè m wè li vin leve l ale, epi m pa bò kote l. Li pa gen lòt sè l yo. Epi l toujou ap di, manman, e m ap kriye wi paske m sonje nou. M di, a, si Bondye mete w kote w ye a, ou rive kote w ye a, fòk ou reziye w paske e gason w ye. Epi kounye a madam Landy toujou ap pale avè l. Madam Landy di, m ap rele l souvan, m ap pale avè l, men m konn rete, m ap kriye. Lè yo panse m al dòmi, m chita sou yon kabann m ap kriye. M ap panse avè l. Paske m di laj li enpe piti, m ap di Bondye, jan m wè moun yo ap pale sou rezo a, èske yo pa pral fè pitit mwen an mal, èske yo pa pral tiye l, bagay sa yo, èske yo pa pral veye kote l rete pou y al tiye l, bagay sa yo. Kounye a li di konsa, Ah, ou pa bezwen okipe w non, men lè m ap pale avè l, li konn rele m, epi m pran pòz m ap pale byen avè l pou l pa konprann, paske mwen si m montre l m ap kriye, sa pral met fè l vin pi fèb. Menm si manman m ap kriye, m oblije di manman, m ap oblije rete la paske jan m wè n ap viv kounya la, ou imajine w nou konn ap leve, nou konn ap leve la nou fè 2 jou nou pa manje, pandansetan lè yon moun ap gade m sou nèt la, moun nan, oh gad li, gad ti figi l, li awogan, pandansetan moun nan pa konn sa m ap viv lakay mwen, m gen dwa pa montre sa m ap viv la. Men li te, sa te vrèman trajik, but m te oblije kontinye paske m konnen nan sa m ye a, nan sa mwen menm avèk fanmi m te ye a, si pa gen youn nan nou k fè yon bagay, m ta, jiska mentnan m te ka ap pase mizè Ayiti toujou. Egzakteman. So m te oblije kontinye epi swiv konsèy, swiv konsèy madam Lindy, menm si te gen anpil tristès, te gen anpil bagay. Epi lè bagay la vin pi, m vin wè l pi serye, m vin deside m di manman m konsa ke m p ap ka ret Ayiti ankò. Paske non sèlman y ap peye pou yo bat mwen. Pandan w rive nan bat la, ann fè w ti kanpe la. Paske lè w di manman w p ap ret Ayiti ankò, w pral Santo Domingo, pa vre? Sa te atriste m. Pou l te kite peyi a, se mwen. Lè m mennen l ale, lè nou rive, nou pale, nou pale, nou fè videyo. Kounye a m di, w ap manke m wi. Li di, m ap manke w. Bon nou konn nan kont. M di, sa pa pwoblèm. M di, e frè ak sè nou ye, sa ka rive, men ou pral manke m. Epi se vre, nou bay akolad, tou sa, fè ti pale, apre sa l deplase. Epi mwen menm m vini, m vin jwenn Ou vin jwenn rès fanmi an. Rès fanmi an. Ok, men lè Dibango deyò, ou genlè gen dlo nan zye w tou. Oh, gad jan moun yo gen dlo pre mezanmi. Non, se emosyon. Wè, bon, bon, vwala, se emosyon. Lè Dibango, lè Dibango deyò, kijan w viv sa k ap di yo, sa k ap di yo sou rezo sosyo, e kijan w viv sa, paske frè w pa la pou w ba l yon akolad, pou nou enjoy kèk bagay ansanm, pou w tande yo dis, ou tande dat, bagay yo melanje. Wi, bagay yo te vrèman melanje, men gen yon bagay nou toujou di l, depi l rele nou, nou toujou chita, n ap pale ansanm avè l, tout bagay, men li menm li toujou gen yon pozitivite lakay li. Depi l rele nou, li toujou ap mete nou kòmsi an konfyans. Li pa kyè de sa y ap di yo. Kounye a se la nou vin kenbe l, n ap di, a, pa okipe moun, sa moun ap di non, toujou ret konsa. Menm si w wè y ap joure w, pa reponn yo. Toujou kenbe menm jan w te kòmanse a. Pa okipe moun sa yo, sa y ap di yo, kite yo dèyè w pito paske depi yo gentan di l, li gentan pase deja. Kite pase a dèyè do. Konsa li kenbe sa nou di a vre, epi l avanse avèk madam Landy, Fabien bien sûr. Moun sa yo se des personnes en or. Moun peye pou bat ou. Exactement. Tèlman ou deranje Ayisyen. Tèlman ou fè Ayisyen parèt lèd.